Blondedy ak maril D-Perfect pa sispann epate moun. Depi nan kat maryaj la, pase pran dekò a, rive nan seremoni an, se bagay Hollywood nèt pou depans ki fèt pou maryaj sa. Mesye dam yo pa sispann pwouve lanmou yo gen youn pou lòt. Blondedy ak D-Perfect fè tout moun konnen se yon sèl fwa moun viv moman sa yo. E yo sipoze fè l pou l grave nan memwa tout moun. E pouki yo pa pran yo kòm egzanp? Pou preparasyon ki fèt pou maryaj sa, tout moun panse se yon wa ak yon rèn ki pral marye. Tèlman bagay yo byen fèt. Yo chwazi pi bèl kostim nan pou mesye a, e pi bèl rad lan pou madan marye a, pi bèl bijou yo e ki vann pi chè yo. Yo mete yo tout disponib pou yo. Yo envite tout pwòch yo, fanmi, zanmi. De moun yo chwazi ini yo devan lemonn antye. E yo di wi, youn ap la pou lòt nan nenpòt sikonstans lan.